Mesye dam, gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Kòm alakoutime, se toujou menm chanèl la, chanèl Sondy Tool 509. Nou swete w byenvini. Jodi a nou gen le plezi pou nou pataje avè w yon bèl tèm, yon bèl sijè. Li gen pou tit, 7 rezon ki pèmèt ke anpil moun ap kouri pou ou. 7 rezon ki pèmèt anpil moun detèste w. 7 rezon ki pèmèt anpil moun pa vle zanmi w. Alò, pran ti chèz ou pou w kapab tande 7 rezon sa yo. Antretan, si ou poko abòne avèk chanèl la, moman an se yon pi bèl opòtinite pou ou pou te ka fè sa kounya pandan w ap gade videyo a oubyen avan w gade videyo a. Epi, pa bliye kite yon like anba videyo a. Epi tou ka kòmante tou pou di nou sa w vle ak sa w pa vle. Alò, mwen swete w byenvini. Pa bliye envite lòt zanmi w abòne avèk chanèl lan. Epi pataje videyo yo e m garanti w ou pap regrèt non. Rezon nimewo 1, sè ke ou kritike moun twòp, ou kritike twòp moun. Anpil dè fwa, zye w wè, ou pale. Zye w pa wè, ou pale. E sa k pi bèl lan, ou pa ka gen yon zanmi, chak jou ou vin lakay li, ou rakonte l lavi pa yon moun, e chak moun ou vin rakonte l lavi yo, se mal yo ou vin rakonte, e sa k pi bèl ankò, jodi a ou vini avèk non yon moun, demen ou vini avèk non yon lòt, aprè demen ou vini avèk yon lòt, donk ou toujou genyen dosye moun pou w ap pale mal. Donk zanmi sa li menm, si l ap byen obsève w, l ap detèste w, paske l deja wè, menm baton ki bat chyen nwa a, se li menm ki ba l bat chen blanch lan. Sa ka rive jounen jodi a w ap kritike lòt yo, pi devan, se li menm ou pwal kritike. Donk, se youn nan rezon ki pèmèt ke anpil dèfwa moun pè pwoche bò kote nou, paske nou kritike moun twòp. Rezon nimewo 2, sè ke pafwa ou antre bouch ou nan sa k pa regade w twòp, ou toujou ap bay opinyon de zafè moun. A chak fwa yon moun ap travèse yon moman, ou toujou tou prèt pou ap bay opinyon pa w pou di, swa ou te wè sa pou moun sa, oubyen ou di ou te gentan wè sa ta pral rive, ou te gentan prevni sa te gen pou l te rive, eksetera. Oubyen w ap pale pou demontre si se te ou menm, ti pwoblèm sa pa te ka rive w. Donk, ou toujou tou prèt pou w ap bay opinyon nan zafè moun. Rezon nimewo 3 a se ou yon ti jan kirye oubyen kiryez. Ou pa janm pa anvi konnen vi prive moun. Toujou ap poze moun kèsyon e pafwa gen moun ki pa santi l byen pou ap antre nan vi prive l tout jounen w ap poze l kèsyon, kèsyon, kèsyon. Ou toujou anvi konnen, w ap poze kèsyon. E gen de kèsyon lè w poze moun nan, moun nan santi l mal alèz pou l reponn ou. Paske repons lan regade yon repons ki trè prive, ki trè, paske gen moun ki renmen vi yo privatize. Rezon nimewo 4, sè ke ou twò egoyis. Egoyis se yonn nan viris k ap fini avèk anpil majorite moun nan mond lan. Paske lè moun nan egoyis, li wè tèt li dabò e li wè tèt li sèlman osi. Pafwa moun nan toujou vle fè santi se sèl li ki egziste e se sèl li bon bagay dwe rete lakay li. Donk lòt moun yo, yo dwe ap gade l dèyè. Epi li menm se devan pou l ye, lòt moun yo dwe dèyè. Donk sonje ke le moi est haïssable. Donk osito ke ou gen nan tèt ou se sèlman ou menm, aprè ou menm pa gen lòt ankò, li vin vrèman di. Anpil moun konn panse ke se sèl mwen ki dwe gen lajan, se sèl mwen ki dwe posede yon pòsyon de kòb, lòt moun yo dwe pòv. Ou konprann? Se sèl mwen ki pou gen monopòl sistèm ekonomik lan, lòt moun yo pa dwe genyen l. Non. Egoyis se yonn nan bagay ki kab anpeche w gen moun ki frekante w oubyen moun ki zanmi w paske yo deja wè ou, ou si renmen tèt ou senpleman, ou pap vle wè byen pou lòt moun, ou pap vle wè lòt moun avanse, ou pap dakò pou lòt moun ka evolye anba pye w paske w ap vle se sèl ou ki pou evolye. Rezon nimewo 5 lan, se ke yon moun ki gen yon lespri ki sal, oubyen yon moun ki gen kè, yon kè nwa tou. Donk moun sa a toujou panse mal. Li toujou ap panse mal, sitou li panse mal pou lòt moun. Li toujou ap pwomèt moun, pwomèt lanmò, pwomèt pou l fè moun mal, e li toujou di w, fanmiy mwen pa jwe, e mwen pa jwe, m ka fè sesi, m ka fè sela. Konprann? Donk li toujou ap di, mwen menm, e ras mwen, ras moun sa yo, nou menm nou pa jwe, e nou kapab kraze, nou ka brize. Donk lè yon moun ta va wè yon moun gen yon karaktè moussad konsa, li yon ti jan pè pou l ta va apwoche w, li oblije evite w lè konsa. Genyen moun, depi w fè l fache, swa li gentan mande lanmò pou ou, li gentan fè sèman, e oubyen li gentan menm pwomèt ou li pral fè, eksetera, oubyen li ka fè, oubyen li rale kouto, oubyen li rale koulin, oubyen tou li rale nenpòt sa l te gen nan men l lan pou l ka fè w ditò. Donk, moun sa yo se trè a evite. Rezon nimewo 6 lan, se ke ou toujou tou an konpetisyon avèk moun ou zanmi l. E nòmalman, e konpetisyon an li menm, li, lè nou pale de konpetans, li gen yon pati ki negatif, gen yon pati ki pozitif. Si se nan biznis, sa pa yon pwoblèm pou yon moun nan konpetisyon. La konpetans. Men sa pral, nou pral itilize estrateji senpleman pou nou kapab mennen biznis nou, pou nou ka fè kliyan vin jwenn nou. Men gen moun nan, e konpetans li, se ke pwòp zanmi l li sèvi kòm konpetans. Si zanmi an, pa egzanp, achte yon sandal jodi a, li menm, menm lè l pa t gen kòb, li pito al prete pou l achte menm bagay la tou. Si zanmi achte yon djin, li fè menm bagay la. Si zanmi achte yon mak telefòn ki vrèman siperyè, li bezwen achte menm mak la tou, li mèt pa t gen kòb, li pito al prete oubyen l fè yon sakrifis jis pou fè menm bagay la. Si zanmi an lwe yon kay ki yon ti jan liks oubyen yon zanmi achte yon machin, li chache al achte menm machin nan tou oubyen li achte yon mak machin ki trè wo jis pou l demontre li an konpetisyon. Moun ki toujou an konpetisyon, swa avèk zanmi l oubyen avèk moun pwòch li, moun sa a li anbisye oubyen l anbisyez. E moun sa a tou li pa vle pèdi anyen. Ann gade byen vit 6 karakteristik moun ki toujou an konpetisyon yo, yo gen lakay yo. Premye bagay, yo pa renmen travay an gwoup. Pa egzanp, yo pa renmen pou y ap fè travay yo an 3, 4, 5 moun, yo pa vle fonksyone an 5 moun. Yo toujou vle se yo menm sèl. Dezyèmman, yo pa tolere pou lòt moun ka genyen. Yo pa renmen lè lòt moun gen. E paske lè yo wè lòt moun gen, sa fè tèt yo mal, yo santi yo malad. Twazyèm bagay la, yo pa renmen pou moun ap triyonfe, pou moun ap bat bwavo, pou moun ap fè fèt, paske moun sa li menm li gen siksè lakay li. Non, yo ta vle tout siksè se lakay yo pou l chita. Epi katriyèm bagay la, yo toujou konsidere je a li pa jwe menm jan avèk lòt moun. Lè yo menm y ap jwe, jwèt pa yo a li diferan de lòt moun, paske jwèt pa yo a se jwèt ki gen pyèj ladan l. E senkyèm bagay la, yo ap konvèti nenpòt sa l ye a an konpetans. Yo toujou tou prèt pou yo fè competencia nan nenpòt bagay la, yo toujou bat pou yo fon konpetans kanmenm. Epi sizyèm e dènye bagay la, se ke yo toujou fache lè yo wè se pa yo menm ki genyen. Paske depi yo wè se lòt moun ki genyen, w ap wè yo toujou gen pwoblèm. Swa yo make moun sa fredè, oubyen yo pa zanmi moun sa, oubyen y ap chache mwayen pou yo ka detwi moun sa. Setyèm e dènye rezon ki fè moun on ti jan pè kole bò kote w, se paske w renmen diskite twòp. Moun ki renmen fè diskisyon, sonje diskit kapab mennen dispit si gen mal konpreyansyon. Depi yonn mal konprann lòt, diskisyon an kapab mennen goumen. Donk, nou, lè yon moun renmen fè diskisyon, w ap wè gen moun ki p ap janm vle chita bò kote w, ale wè pou ta menm fè yon ti dyalòg avè w, oubyen pou ta menm frekante w kòm zanmi. Donk, nou kapab gen kèk teknik ou kapab evite diskisyon. Premye bagay pou fè, pa diskite. Lè pa egzanp ou twouve w nan mitan avèk yon moun, ou jwenn anfas kote ou jwenn moun k ap fè diskisyon, ou menm ou evite diskisyon. Dezyèm bagay la, se evite tèm ki ka mennen diskisyon. Pa egzanp, si w wè tèm sa a, li pral mennen diskisyon, swa w ap pale de tèm de relijyon, oubyen w ap pale de tèm de yon atis, yon bagay, nenpòt sa l te ka ye a, epi ou wè vle gen diskisyon, sa w fè, ou tou chanje tèm nan. Chanje tèm nan. Twazyèm bagay la, se toujou bat pou kab mentyen sa nou rele kalm. Pa fache. Kalme w. Menm lè lòt moun nan ta va pale avèk vwa wo, ou menm desann vwa w. Kounye a lè l ap pale li menm avèk vwa wo, li menm pou l santi l wont, paske li wè li sèl k ap pale avèk vwa l wo, epi ou menm vwa w byen desann. Epi, katriyèm bagay lan, se ke Toujou bat pou ke ou pa tèlman twò santi w ennuiye lè, pa egzanp, yon moun ta vle fè diskisyon avè w. Si ta vle fè diskisyon avè w, jis pran telefòn ou, ap revize mesaj ou, ou konprann, epi jis di l ou gen bagay enpòtan pou fè, eskize w, ou p ap ka nan pale anpil, epi jis pran telefòn ou ap revize mesaj ou, menm lè w pa t gen bezwen pou w pale nan telefòn, men jis fè yon jès, paske jis pou evite pwoblèm. Epi senkyèm bagay ou dwe fè, se toujou bay moun nan genyen, bay moun nan, di moun nan ok dakò, pa gen pwoblèm, jis di l, a pwobableman ou gen rezon wi, ou gen rezon, men mwen menm m renmen fason pa m, mwen renmen manyè pa m, mwen renmen stil pa m, ok, jis di moun nan pwobableman ou gen rezon, men mwen menm mwen renmen fason pa m. Epi dènye teknik oubyen sizyèm bagay ou dwe fè pou evite diskisyon, toujou di moun nan, a mwen twonpe, mwen twonpe, paske m pa tèlman gen okenn konesans de tèm sa a, e mwen twonpe de tèm ke n ap trete la a, paske yon tèm ke m pa konnen anyen de li, mwen p ap antre ladan l, mwen p ap pale ladan l. Vwala zanmi entènot mwen yo, se la nou mete fen wi nan ribrik lan pou jodi an. Mèsi paske w t ap tande m avèk anpil atansyon. E mwen espere ke ou te edifye atravè ti moman sa nou sot pataje avè w 7 rezon ki pèmèt ke yon moun ka evite w, oubyen yon moun ka pè zanmi avè w, oubyen yon moun ka pè frekante w. Alò, pataje l avèk lòt zanmi w. Epi si w potko abòne, m envite w fè sa pou w ka ankouraje nou pou nou rive pi lwen. Epi kontinye kite yon grenn like pou nou, kite yon grenn kòmantè pou nou. Epi bat pou w pataje l pou nou tout sou tout rezo sosyo yo. Sa ap ede nou pou kapab mache avèk plis konsèy, plis videyo pou lòt moun kab tande tou, pou yo kab santi yo edifye. Mèsi, se te yon plezi. Donk se te zanmi w Sondy Pierre. Tchaw, a la pwochèn.